m pi renmen stil sa ke lè w abiye. Ou renmen jan m abiye? Yeah. Twòp moun la byen. M panse e dèyè m ta sipoze fè. Pil moun, tout moun nèt chita dèyè a. Tout moun nèt. Yeah. Sa w t ap di m nan? Ou bèl. Mèsi, ou menm tou. Ou pa bezwen mete wòb ankò, non? E vre? Non. Ou vle m? Kijan m abiye menm? Kijan sa w panse de li? Tankou yon tòg. Tankou yon tòg, wi? Wi, tankou yon tòg ki pral pase m lòd. Oh, wow. Ki pral di m, bebe, m pa vle w fè dis, m pa vle w fè dat. Ou ta renmen m pase w lòd? Mhm. M ta renmen w ede m jwenn sans a lavi m. Sitou nan moman sa. Sa k ap pase menm? Amen. You okay? Yeah, I'm okay. I'm okay. M la pou ou, okay? I know. Yeah. E ou menm, okay? M la. E dam nan? Ki moun ki la? Ki la? Okay. Yeah. Nou te pale. Nou okay. Like, li konn kote nou kanpe. Ok. Yeah. Lòt nèg k ap ba w manti, ki pral swete bon chans pran pòz yo vle wè m k ap souri, paske mwen pa vle wè ou k ap pase avèk yon lòt k ap trete w pi byen pase m, paske mwen pa vle wè ou k ap pase avèk yon lòt k ap trete w pi byen pase m. Mwen timid. Ou pa Merci. De rien. Oh. Give me a hug. Thank you. Tout sakrifis mwen fè pou ou. Ou santi bon. Ou ki Merci. Ki pafen prefere w? Ou pa ban m pen fè tande. Ou pa gen dwa ban m chay pote. Mwen renmen YSL non. Se ou ki koupab. Mwen renmen YSL non, mezanmi. Mwen YSL. Ou pa ban m pen fè tande. Dlo, yeah. Ou pa gen dwa ban m chay pote. M panse definitivman m ka di m single. Yeah. Yeah, 'cause moun, I mean, m t ap aprann konnen an, li, yè swa li mande m distans. Yè swa li mande m distans. Really? Yeah. Epi maten an, m wè l ap mase pye yon lòt fanm. So. Wi, l ap bay yon lòt fanm masaj? Yeah, nan pye. Oh. So, yeah, m ka di m single. Kòman w santi w? E sa k fè m santi w down? I mean, yes, paske bagay la konplike. Gen de moun anndan la ki fè manti sou mwen. E ke m pa anvi antre nan twòp detay pou kounya. E ke menm de moun sa yo kounya, yo fè manti an sou mwen, menm de moun sa yo. Lè m al mande yo, yo di m non, se moun nan ki ap koze ansanm avè yo. Pa ban m chay pote. Epi sa vin mete mwen menm ansanm avèk moun nan nan yon diskisyon. So li mande m distans, epi maten an m leve, m ap gade, li mande pou m te pran 20 minit mwen, byen ke m pran plis ke sa, m si ke talè yo pral mete m nan prizon paske yo pran telefòn mwen yo nan men m. Oh, yo jwenn ou ak telefòn nan? Oh shit. Oh. So kounya, m wè l ap mase pye youn nan medam yo. Y ap jwe. Oh oh. Y ap jwe, yeah. Kounya kè w brize la? I mean, m pa ka di kè m brize. L ap fè w mal, ou konprann? Yeah, of course, paske si kòmsi ou te gen yon bagay kòmsi. Yeah, donk ou t ap date. Yeah, epi, e tankou moun nan, pandan ou panse moun nan t ap aprann konnen w, epi moun nan nan tèt pa l, li pa t janm konnen w vre, ou konprann? So, y annik bay yon manti sou ou, epi. Li jis kwè. Non, m pa renmen avèk anpil nèg. Yeah, m renmen menm zozo a. Mwen renmen osi menm zozo a paske mwen fè bagay nasty. So, m pa pral fè nasty a sa, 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 non. Ki pi bagay nasty ou fè? Pi gwo. Sa k pi egzajere a. Yeah, kisa ki nasty, Nika? Yeah, paske mwen renmen fè bagay nasty, so m pa bezwen si m la avèk sa, sa. Si nèg mwen fè yon bagay mal la, m ap kriye. M gon kesyon. Li ka pale de nasty, gen moun ki Gon kesyon nan lè. E m anvi m ap rele. M gon kesyon nan lè. Kisa k pi nasty pou w fè nan, nan, nan. Nou gen kamera la. Oh oh, non, e non reality show nou ye, pa gen kamera. M santi n ap fè m parèt fake. Wi. Non, pa fake mwen, pa fake mwen, pa lave m. Pa fake mwen. Nika. N ap fè m santi m parèt fake. Wi, ba non reality w ap di, w pa vle pale de kamera la. Teknik play. Non, non, w ap ekri yon liv la nan moman. Dyab la, dyab ap pale. Ou pa pase kesyon, non? Pale, dyab ap pale. Bon, mwen menm. Nasty anpil baz. Deja, deja l met ladan. Deja. Kijan w santi w? Ok wi, m jis pa vle kòmsi ou fè vye desizyon. Like, m vle w, m pa konnen. M vle w fokis sou mwen. Ok. Ok? Please. M renmen nou de a. M poko jis ka fè yon desizyon. Cheri, ou gon sèl kè. Ou pa ka nan renmen de moun. Si w fè yon chwa ou fini. But nou de a ban m feeling, so. Kòman sa? Ah, bagay sa dwòl. Wi. Ou pa ta goumen pou rete ansanm avè m? Non cheri, m pa oblije nan goumen m rete avè w non. Poukisa m nan goumen an? M pa yon nèg ki konn goumen, ki nan bagay goumen non cheri. Pa nan goumen, like fist fight, like goumen pou lanmou, like. Of course, m ap ba w tout sa m, tout sa m gen, tout sa m kapab nan mwen, m ap fè tout. Men si m pa sifi, m pa konn kisa m fè ankò. Ok, men. Paske m vle w. So ou pa bezwen lòt ti dam yo ki la? Non, pa gen okenn moun ki, pa gen okenn moun ki enterese m la. So sa k te pase w yè maten? Yè maten. Yè maten, bon, m te, m son moun ki nice, m son moun ki cool. But that's too nice. Ou ret la, ou Konsa m ye, men se konsa m fèt cheri, konsa m fèt, li p ap ka chanje, konsa m fèt. Menm jan ou te kenbe l. Li classy. Konbyen dife k ap bwè? On nèg ak klas. Dife k ap bwè. So m felisite l, ou konprann? Mwen pa gen moun ki te. So, e pa konsa pou felisite l ou di li mèsi pou sa l ap fè a, ou wè sa li fè a se yon bon jès pou kay la, epi ou kite l like that. Ou menm menm ou manyen li, ou bo l nan figi l, ou menm menm ou ban m vag. Come on. Si gen moun ki fè erè, nou de fè erè. Alright? Wè, bon, mwen, m di w sa deja, m pa gen pwoblèm non, paske m te voye w, se mwen ki te di w al, se mwen ki te di w al, al bagay la, al, al danse, sòt, se jis bo a m pa t atann a sa, cheri. M pa konn sa k te pase menm. Anyways, m pa konnen. You wanted to make that cash, right? Baby. What was it? Like, come on. Kisa w wè nan Kolonèl kòmsi, like. Colonel is a nice guy. Sa I'm not saying he's a bad guy. Wi, li yon nice guy. Li trè saj avè m. Se sa k fè li gen yon opòtinite pou l pale avè m. Paske li saj avè m. Li moutre m yon jan lòt moun yo, li pa moutre lòt moun. So, li yon jan pi soft avè mwen menm. Men li pa soft avè lòt ti dam yo. Li pa nan jwèt avèk lòt ti dam yo. But mwen menm, like, it's a different feeling. Like, li fè mwen feel like a princess. Men fòk ou ka fè yon chwa. Baby. Fòk ou ka fè yon chwa. Chwazi yon moun, ok, pou cool. Ou pa yon sèl kè ou gen, ou pa gen de. E m vle w, m vle w anpil, cheri. M vle w tou. Ebyen, pa m chwazi. Chwa sa pa, li pa senp. Like, m pa konprann, m pa konprann, li pa senp. M pa pèdi w non. M di w sa, m pa pèdi w. Ok? Ou swaf? Ou pa bezwen anyen? Ah wi, w ap, maybe some babakou? Ok, m ap fè yon ti cocktail pou ou, Ok. I'll make you a cocktail. Thank you. Sa w konnen. Dlo, frè m. Te dlo, papa, talè. E hay, ban m di w. Sa w konnen, papa, m pa renmen, w konprann. Gen prensip tou. M pral di w gon prensip dèfwa. Dèfwa, tande. Tande, kite m fout. Dèfwa, ou ka wè lè nèg la, ou wè, tankou Jerry gon fanm, gon fanm. M wè Jerry avèk fanm nan. Jerry wè m tou. Tankou al parèt pou m try fanm nan, li vin tankou disrespect. Dèfwa, depi w gentan wè blòdè a avèk on fanm, ou ka fè on jès, ou fè on ti sin, ou fè fanm nan wè w wi, men ou pa parèt tankou di yo, shawty m ba lo. Non, ou pa oblije fè l agresif konsa. Ou pa oblije fè l agresif. Bon bagay, Jodi. M son nèg kòmsi ki, kòman m te ka di sa? Vèsatil, I mean, m son nèg kòmsi ki nan, ki ka fè tout. M konn sa. Yeah. Cuisine, m ap ba w yon ti bagay. M konn sa. Drink, m ap ba w yon ti bagay. Sou kabann, m ap ba w yon ti bagay. Yeah. Wow, baby. Konbyen alkòl ou mete nan sa? M mete apeprè. Yeah. M ap fè bagay la, pa nan pil cho. Yeah. You need that. Yeah. You need that. Trust me. I need it too. Voye pwoblèm ale. Yeah. M ap fè bab. Mwen menm ki ka fè pwoblèm yo ale. Mwen menm ka fè pwoblèm yo ale. Ti dam sa pale fò men, lòt ti dam nan pale fò anpil. Mwen al nan bathroom nan. Mwen al nan bathroom. Ou vle pipi? Pou yon ti moman. Pa gen pwoblèm. Ok. Veye ti drink lan mwen. W ap veye ti drink lan mwen. Mèsi bebe. Oh cheri konsa menm. W ap mete l la? M ap vini. Non baby oh. Ti bizou. Ha? Tande. Ou di sa. Oh, sa w ap fè la? Sa w ap fè la? Sa w ap fè la? Ou konnen m renmen w. Hey, pa gen kamera la? Ou sure pa gen kamera? M pa janm wè kamera non. Sa w ap di la? Sa w ap di la? Sa w ap di la? Come on. W ap fè sa? W ap fè sa. Ou bèl wi. Mèsi. Mèsi. Ou genlè renmen. Of course. Toutan? Non, non, anpil. Benicio. Ok. M ap bay verite a. M renmen nou deja, men m renmen w plis. Mwen pa konn sa. Ou t ap bay ti serious. Hey, ou menm ki pote m, you know, ban m wè. Sa l janm fè? Ou te fè m breakfast maten an tou, m poko wè w ap fè breakfast mwen. Ou di w fè bagay sa yo. Ou di w renmen m. Tat m konn bay. Se sa m konn fè. Fèt atansyon wi. Sòt bagay sa. Kite misye fè breakfast cheri. Ap fè bèl ti jwèt, bèl ti bagay romantik. Misye ap fè breakfast pou ou. Cheri. Ti bebe. Ti back shot mwen. Ey cheri. Ale ah. Ki kamera? Non, pa gen kamera la. W ap mache avèk yon miwa nan tèt konsa. Yo arete moun nan, se sèl lè tankou yon moun fè yon dezòd, yo arete l. Sa vle di wè Miami Boy pap janm fokis kamera sou la. Anplis tou. Men kijan nou fè wè kiyès sa n ap fè? Nou pa ka nan pwoblèm frè m. E lè moun nan prizon yo mete l, yo mete l la. E gad ki kote nou ye, gen moun ki pral wè nou anndan la. Non, pa gen moun. Paske e lè moun nan prizon yo mete l la, la yon prizon wi cheri. Wap mete m nan prizon. Mèsi. Wap mete m nan prizon vre. Ki prizon? Wi. Ou wè menm? Wap mare m. Ok. Wap mare m, wap met minòt nan men m. Se mesye vin l ap chache sa w ap fè la. Sa, m pa konnen non. Di m. Sa w ap fè? Sa ou menm pral fè? Mwen menm, m ap pale avè l. Pale avè l. Ou vle m goumen avè l? Non, m pa nan goumen mwen menm. M jis, I don't know. Pita sa n ap fè? Lè misye dòmi. Lè l dòmi, e kò nou kabann li m te dòmi yè. Sa va pa deranje m, de wè t ap pale avè l menm cheri. Sa k lesansyèl la, gade m avè w la, m jwenn ou toujou pou mwen. Gade w ap pale avè m, fòse nou vin jwenn mwen. Ou panse sa ka deranje m? Esther! Yeah, kote w wè l? M pa kwè. M pa kwè mwen. Non, li pipi. Non, pipi la, pipi a pa. Ou bèl. Non, mwen. Sinema. Depi yè w fè, depi yè w fè. Sinema, pita. Pita. Depi kilè l sot la? Djòlè monchè. Al chèche l. Depi talè al pipi. Ou pa kè tou, ou pa pou wè jèn. Talè al pipi apa. Talè al pipi men. L al pipi? Yeah. So, li, on fanm tou anvi pipi. Pandan se tan ou fè avè l epi ou panse pipi l al pipi nan yon twalèt, right? So, ki, nan tèt ou, ki, sa k nan tèt ou? Sa w vle di pa la? Sa w vle di pa la? Pa ou voye w lekòl pou aprann entèlijan, man. Sa w vle di pa la, frè m? Fanm nan di w, l ap bwè kleren, pa vre? W ap manyen l. L al pipi, baz. Kò l kòmanse dous. L al pipi. Sa vle di nan tèt ou se pipi l vle pipi. Ki pipi ou panse? Twalèt. E nan chanm nan li ye la ye? Manti monchè. Manti. Kisa m wè nan. Sa li sa l di la li. Esther! M pa konnen kisa sa ye. Esther! Esther! Ayayay! Esther! Yo, ki kaka sa menn? Se gen menm, ya kou non apa. Non, e bagay serye. E sa ki sa genyen la? Eske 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 sa ki pase la mesye? E pa anyen monchè. Fuck man. M ta renmen bagay sa. E konsa l ye lè m di w sa misye pa bay bon misye pa bon pou Esther. Shit nan prizon ou konnen m panse e lè moun al nan prizon moun la ou konprann. So ou al nan prizon fè manzè vin jwenn ou? Wi. Sa vle di nan prizon? M pa di w sa? Èske m pa di w sa? Èske m pa di w sa? Èske m pa di w sa? Non. M pa di w fanm nan fanm nan swiv kolo? Sèl ti dam nan ki te wè sa. W ap zòzò chita la. Kisa w fè? Ou fè l yon siy? Wi, li vin jwenn mwen. Sa vle di pandan l ta misye anba ou fè l yon siy? Moun yo pa nan menm moun yo pa vle Jerry. Moun yo pa vle pitit Jerry menm. Non, sa pase, poukisa w oblije konsa? Poukisa w oblije konsa? M pa t konn si l te la. Yon mwa ap bo avè l anlè a. M pa t konn si l te la. Ou di m se nan twalèt ou t al pipi. M pa t konn si l te la. M pa t konn si l te la. M pa yon nèg ki konn batay non. M pa t konn si m te la. E sèl ou ki mete m nan sitiyasyon sa. Sa pa janm rive m nan vi m non. M pa t konn si m te la. M pa t konn si m te la. M pa t konn si m te la. M pa t fè anyen avè l. M pa t konn si m te la. Kapab konsa non, m pa kapab. Ak kisa? Why? Why? Sa w fè m, sa w fè m. Sa w fè m. This shit crazy, bro. Vye bagay sa w ap fè la, e bagay bouzen. Ou konn sa? Ou pa gen dwa rele m bouzen. M pa rele w bouzen, men sa w ap fè, jès w ap fè yo, tout sa w ap fè la, se bagay bouzen l ye. Poukisa? M pa t konn si l te la. E wè m w ap bo avè l anndan an. Ou wè sa w fè m, right? Bagay sa yo pa janm konn rive m deja non. W ap ban m bèl pawòl epi w ap fè tout bagay sa yo. Ou gen anpil chans se paske m renmen w. Ou gen anpil chans se paske m renmen w. Sa k pase menm? Sa k fè w pa ka fè yon chwa? Fè yon chwa w fini. Pipi w al pipi wi menn. Pipi wi. M pa t konn si l te la. M pa t konn si l te la. Kounya kisa w pral di m la kounya? Ou pral di m kounya la vle di pou m padone w pou sa k sot fèt la? Ou gon pwoblèm, hein? Ou gon pwoblèm? Se premye fwa m fè sa nan vi m wi. Genlè m pa fèt pou ou. M pa fèt pou ou. M pa kwè. M pa kwè ou merite m. M pa kwè ou merite m. Yeah. Nèg tankou m m pa kwè ou merite m. Franchman. M pa kwè sa. M pa janm batay pou fanm. Ou menm ou fè m fè l. M di w sa deja paske ou gen anpil chans paske m renmen w. Men la. Ale! Kote w pral la? Al anba. I'm sorry. Baby. Pale avè m. I'm sorry. M pa t konn si l te la. Papi. Papi. Ban m yon ti tan souple, ban m yon ti tan, m pa kapab, m pa kapab. Kisa k yon ti tan? M pa kapab. Ou fini avè m? Ou fini? Ou fini? Yeah. Ou pa fini avè m? Yeah. Mwen tou di w sa, ou pa fini. Ou pa fini. Ou pa fini. Kijan? M pa fini. M pa fini. So ou mèt leve ou ann ale? Non. M pa fini. Non, m pa kapab. M pa kapab. M prefere rete sèl. M pa kapab. M pa kapab. Bagay sa yo pa janm konn rive m. Ditou. Bagay sa yo pa janm konn rive m. Nèg tankou m pa mi, like. M pa kapab. M pa kapab nan sitiyasyon sa. Fuck. Cheri, m pa fini non. Ou mèt di sa w vle, ou mèt fache fache, ou pa pral okenn kote. M tou di w sa. Konprann ou? Epi m jwenn lòt, pi lòt moun ki te sou bò m wi menn. M bay moun yo vag poutèt ou menm. Pou konsa w ap maltrete m menn. M pa la avè w la. Pipi w al pipi, ou fè tout bagay sa anlè a. Ki tout sa m fè anlè a? Ou fè, ak de je m mwen wè w ap fè sa. Ki tout sa m te fè gentan fè anlè a? Ou wè ou pa ka menm di. E jis paske ou jwenn mwen avèk nèg la, nèg ou pa renmen an. Tout sa w ap di la pa enterese m menm, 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 menm. L ap konn enterese w, paske ou pa pral okenn kote. Fòk ou tande. M pa konn sa k fè w ap pale avè m la toujou non. Franchman. Bon, w ap fè m leve. M pa pral okenn kote. W ap fè m leve. What? Kisa? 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 Stop. Stop. M pa alèz man, m pa alèz. Sot bò kote m please, please. Non, m pa pral okenn kote. M pa pral okenn kote. M pa pral okenn kote. Ranje kò w. Ranje kò w. M pa t konn si l te la. Ann al nan pisin nan. Babe. Chéri. Fè yon ti gade m. Babe. Mwen renmen w anpil. Konn sa? Mwen renmen w anpil. Epa w tchipe. Mwen renmen w anpil. E m vle w, m vle w rete avè m. Baby. Baby. I'm sorry. Ou renmen m? M pa santi m ka pale. Franchman, m pa vle viv sa la, ou chita bò kote m, franchman, m pa vle sa. M pa vle w bò kote m, m pa vle w la.